Bonjour tout le monde, kòman nou ye, nou anfòm? Sa fè kèk jou nou pa wè m live, m pa fè videyo e pa rapò avèk de tan ke m pa genyen, donk n ap travay. Polis federal jiska prezan pa aksepte moun liminal yo vwayaje. Yo mande fòk liminal lan ale nan AGO pou evalye, pou vwè si tout bagay ok. Lè w voye lis lan ale nan AGO, yo pran anpil tan pou yo reponn. Lè yo resi reponn, yo di w y ap analize, y ap analize. Jiska prezan, nou gen yon lis ki la, yo poko janm ka bay repons. Donk, se yon bagay ki vin vrèman difisil, vrèman konplike. Nouvo platfòm Brezil mete an, l ap fonksyone trè byen. Yo bay rezilta, non moun yo sòti, e nou gen bon de twa grenn moun nan sa ki te aplike yo, ki apwouve. Gen moun tou nou wè, nou avize yo ki pa t fè l nan men nou, men yo te gen pwosesis regwoupman familyal nan men nou, nou konn non yo. Depi nou wè l sou sistèm nan, sou Diário Oficial da União, nou avize moun nan. Donk, gen bon de twa moun nou wè ki sòti. N ap tann toujou paske gen anpil moun ki poko gen 30 jou te di an. N ap tann paske nou wè l ap fonksyone. Men kijan l ye, lè ke ou apwouve, yo pibliye l. Aprè sa, yo gon imèl de konfimasyon yo pral voye pou nou. Yo voye imèl pou 3 moun pou nou deja. Moun sa yo pral depoze pou viza, ok? Se konsa li ye. Donk, si ou poko fè l jiska prezan ou nan fil lan, nou toujou ap fè aplikasyon pou moun. Nou lib, paske sa n te gen nan men nou yo, tout pwotokole deja. Kèk grenn ki poko pwotokole, se moun ki manke dokiman. Nou pa pwotokole yo si l manke. Paske lè yo rive sou li, yo pral voye l pou yon dat byen lwen ankò, jiskaske ou bay dokiman ki manke a. Nou pa fè l konsa, nou vle fè l konplèt, ok? Aprè sa, nou gen vòl pou jiyè an la, pye kout pran devan. Kèk ti grenn plas ki rete, si ou bezwen achte biyè pou vwayaje mwa jiyè nan men Carel, se prese ekri nou nan nimewo sa. Pa bliye nou pa ekri moun sou Messenger. Nenpòt moun ou wè ki ekri sou Messenger, se pa Carel, se fo paj, fake paj yo fè pou pran kòb sou nonm, ok? Pa bliye rele nou, ekri nou sou WhatsApp sa. Si w bezwen fè aplikasyon, ou pa ka fè l pou kont ou. Si w pa ka fè l pou kont ou, men tante, si w pa kapab, nou disponib, nou kab fè l pou ou. Gen anpil moun ki pa fè l nan men nou, jan nou sot di w lan, nou wè non yo, nou avize yo. Si nou wè non w tou, menm lè w pa t fè l nan men nou, depi nou gen kontak ou, n ap avize w, nou wè non w soti nan Diário Oficial da União, veye imèl kounya la, paske se nan imèl yo pral voye mesaj pou ou. Nan moun ki nan men nou yo, gen anpil se imèl moun yo pa menm konnen yo mete, donk, make sure ke ou konnen imèl ou te voye an, se yon imèl ki disponib lè yo voye mesaj sou li pou yo jwenn ou. Ok? Donk se konsa, men n ap veye, n ap veye, n ap veye, nenpòt sa ki genyen, n ap fè w konnen, ekri nou +55 41 9 97 94 83 46, inik nimewo Carel genyen pou achte biyè. Beijos!